panse tout sa m te ka chache sou Google, m pwouve tout nan ou. Babe, ban m, èske, waw, cheri, fè yon ti kanpe ak ou, cheri. Fè yon ti kanpe. Cheri, ey, m ap kòmanse di zanmi m yo, e konpayi Google lan, e li k nan menm moman an. Epi apre sa, m te vle di w yon lòt bagay, cheri, ke ou konnen la nou pa, ok, èske ou pa kwè misye ap vle pull up nan kay la la? M pa ta vle moman ke m lan an, pou l ta pull up la. Cheri, non, atann. Non, bebe. Misye pa gen menm dwa l pou l retounen la. So, m te gentan mete l deyò, m mete l deyò, l pa p retounen la, ok, bebe. So, pou plis sekirite, m panse w gen dwa enkyè w, paske mesye an te la nan kay la ansanm avè m. N ap demenaje, n ap anfèmen yon lòt kay, bebe. Ya, ou ka plis an sekirite, so, e kòman m te ka di w sa la ankò? Petèt ou konnen w se yon bèl fi, ou pa ka viv kenpòt kote, ti bagay misye t achte pou ou yo, ou mèt vann yo, oswa si w gen fanmi ki nan nesesite yo, ou ka ba li yo. Yeah, m ka voye bay fanmi m pito. Se bezwen m ap voye yon pi gwo lokal pou ou, pou w ka alèz, petèt touve la yon ti jan piti, cheri kè. Serye, babe? Yeah, W ap fè sa pou mwen? Pou mwen, cheri. Mèsi, baby. Hey, ou Oh, sa e pa jwe. Hey! Hey! Sa e pa jwe. Non, e pa pou sa m pa ka di w cheri a, so. M te vrèman etone paske m panse m pa t ap ka wè w. M panse m p ap janm wè w ankò nan lespri m. Men m panse ke w mechan anpil. Poukisa? Ou gen kè w mande m poukisa? Ou pa menm wè nan ki m rete ou mechan? M pa konnen, m pa konn fò, m pa. Non, men ban m di w, gen bagay ou fè mwen, se pa sèlman lòt moun, non, ou fè m bagay ki grav. Paske sa fè lontan ke ou ban m nimewo w, m ap rele w, m pa janm ka eseye jwenn ou non. Ay! M vle bay konsa, telefòn nan te pèdi depi lè m te fin pran nimewo a. Ou kwè sa? Te m alèz. Ou gen dwa pa t gen kran tankou m pou w te ka ban m nimewo ki bon an, se vre. Paske, ou wè, pou la premyè fwa, yon moun jis annik mande w nimewo, ou ta ba l yon bon nimewo ki vrè, m t ap twouve sa yon ti jan. Men, pa bay tèt ou pwoblèm. Yon fo nimewo. Gwo sou wout mwen, pou m ka mande w eskiz pou sa m te fè w la. Ou pa sonje m toujou? Lè m te mande, ou te mande, m t ap bwè yon dlo, ou te mande m dlo a, olye m te ba w dlo a, m te lage l atè. An? Kounye a m ap raple m de ou menm. Se ou menm m te mande dlo a? Epi w gen kè, jounen jodi a ou vin kanpe devan m, ou vin kanpe anfas mwen, w ap pale avè m. Bon, pa gen yon erè ki pa gen korije, konprann? Si m te fè yon mal, e Bondye m priye pou mal m te fè w la, m mande padon, l voye w sou wout mwen, m mande w eskiz paske sa m. Li pa voye m, Bondye pa voye w sou wout mwen, e li pa voye m sou wout ou. Ou jwenn mwen kanpe yon kote. Ou moute sou mwen, ou anvi salye m, ou te fin fè m malonèt deja. Hi baby, ou cute chéri. Love you too, chérie. Yeah baby. Je t'aime, mon amour. Moi aussi baby. Sonje jou dimanch, lè m t ap pale avè w la, lè w t ap di m konsa ou te mete ti kokorat la deyò de sekirite an. Men jou a pase yon pi bon jou. Petèt pou lè w di m met misye deyò a, so, e kòmsi nan may mwen, m rèv mwen ap reyalize, men. Ou te kontan sa bebe? Epi ou pat montre m sa? Non, m te montre w sa. Cheri, petèt gen de pafwa lè m ap di w bagay, yo toujou ap di non, yo di w, e blofè m ye bagay. E, waw, sa m te ka bay pou ou non mwen. Petèt ou aktyèlman la, bon, pou la, pou mwen menm e kòmsi e zonbi nan dlo, pou la m pa janm kwè. Si yon jou m ta vin rankontre avè w. E ou bebe, e ou menm, e ou la, lè ou t la avèk madanm ou cheri. Ya, m swete pou tout bagay pase byen. Apre sa, kilè w. Ya baby, apre sa, kòman w santi w? Kòman w te santi w lè nou te toujou ap pale nan telefòn, lè n ap fè lanmou nan telefòn? Aprè lè nou fin pale, kòman w konn santi w? Byen cheri, byen. Kòmsi m te nan paradi deja. Ou di w. Sérieux? Cheri, m te di w sa deja. Bon, m di w yon bagay mon amour. E, mwen, ki kote ki gen restoran bò isi an? Wi baby gen, wi gen yon tou prè an la cheri. Ya. M ta swete pou m ta fè yon ti soti pou n al nan restoran an, apre sa n ap pataje de plis. Apre sa n ap manje yon ti bagay. Ya baby, ya, paske ou sot nan lari, ou gen dwa grangou, paske m pa fè manje la. Te gen yon dam ki t ap vin la vin ede mwen, m pa wè l, so m pa konn sa k pase. Ya l ap bon baby. Mais pas aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est certain. Ok, alèz dad, m ap mete w alèz. M pa nan pil chemen goch, yon fo nimewo m ba w. Ou pa nan travay. Tout lasent jounen, si w konn dròp mande zanmi w, zanmi w di w ap travay. A kisa w pa nan travay? Sa w fè nimewo? Ou pa nan travay, mande w ap mande pou w manje. M pa vle w di pou Swazi. M renmen sa. Paske w se yon fanm ki gen kran. Men w konnen kisa ki fè m mal la sou tout sa w di m yo? Se paske ou kwè de sa yon moun di w. Pafwa, yon moun ka rive pa ka posede yon telefòn pou li, men l fè sakrifis pou l bay yon moun ki nesesite l. E yon moun li vle fè vi l avè l. Ou konnen, pafwa ou ka gen yon pen nan bouch ou, si w pa pwoteje l, zanmi w yo ap pran l. Ou fin fè yon aksyon konsa, bon mwen franchman, si m konn se ou menm m pa reponn. M pa t ap reponn. Depi se mwen, m pa te fè yon mal. Mwen menm Jezi ki Jezi ki padone. Padone m ka padone. Tout sa m fè m mande w eskiz ou ka padone. Antouka m pa gen pwoblèm afè dlo te pou ou, m te mande w ou pa t ban m te pou ou. M pa gen pwoblèm avè w non boo. Apre sa, m te vin jwenn yon moun ki t ap mande pou ou. M pa fin konn se ou menm li t ap mande a, li t ap mande pou yon ti gason. Men lè l moutre m foto a, m wè se ou, m vin raple m de ou menm. M di non mesye a, m wè non fè l, ou ja fè l deja. La l ap mande m pou ou. M te jis bay enfòmasyon an, m te voye l kote w la. Oh, fè l deja? Misye se patnè m wi. Bon, okontrè, se lakay misye m te ye. Madanm li te mete m deyò. Oh, madanm ou te deyò? Wi. M byen si sa. Epi apre sa, sa m wè si mwen bay yo genlè ap byen mache pou ou, ou pa menm jan sitiyasyon an ankò. Bon, gras a Dye, bagay yo pap byen mache pou mwen non. Men tou yo pap mal mache. Paske m manje, m bwè. Epi m toujou abiye. Ou pa nan lari ankò? Ebyen non, m pa nan lari, yo ta di yon moun tankou m nan lari, ou t ap di se vre. Sou moun Bondye renmen anpil wi. Anpil. E fè l deja, li te jwenn ou? Non, m poko kwaze. Ou poko kwaze ansanm avè l? Oh. E ban m kontak ou. Nou ka pataje kontak, se pa vre? Kontak mwen? Non, telefòn nan pa pou mwen. Yeah baby, ou di fòk nou sòti boo. Fòk mwen chanje m avan wi cheri. Aprè sa baby, ki kote w desann? Otèl wi m desann cheri. E an palan de sa ou di ou pral benyen pa vre m ap tou ale tou pou m al benyen aprè sa lè m fini ma voye chache w. Sa byen? Yeah baby pa gen pwoblèm non m prale m al chanje m epi fè sa lè w fini wa voye chache m. Ok babe. E aprè sa bby ou konnen m pral benyen pou si w bezwen kèk ti bagay an atandan petèt m pa konn ki nonb de tan m ap pran e m ap ba w ti bagay so pou si w bezwen achte yon bagay tande bby. Ok bby. Mon amour. Bby. Wi. Yeah baby. Mèsi baby. A tout a lè baby. Yeah, m ap tann ou baby pou voye vin chache m ok. Yeah baby. Fo nèg sa. M te gen rezon m te flanke fè l deja deyò wi mwen. 700 dola ameriken. Ooh senyè byen pase la. Men mwen menm, m ta renmen pou fè m yon plezi. M ta renmen konnen ki zanmi m ki di sa, paske m pa gen zanmi. Imajine w menm rad sou ou m pa kwè m pa pote w prete w, e pa mande w mande w pou w ap pran lari. Bon, la m panse ke w ap rabyalize m anpil. Èske se fason m ye oubyen sou sans mwen jan m prezante m anfas ou ki fè ke ou chwazi imilye m konsa? Oubyen lòske ou pa renmen m? Paske pafwa ou di, yon moun ki pa renmen w li ka ba w yon panye al nan dlo e l di w fòk ou vin a dlo a, e pandansetan panye p ap kenbe dlo. Ou kwè pa youn nan rezon sa yo fè ou pale konsa avè m? Antouka, m pa nan pale anpil avè w, e pa sa m ap pase sa. E bagay pou regle a zanmi w a zanmi w vin pale, m pa konn zanmi w. Dakò? Panse de sa epi tou panse ak zanmi w. Bye. Yon lòt fwa ankò la. Jose! Jose! Gade m, gade m, gade m! Hey! Please, fè m padon, fè m. Men, kiyès ki dwe bay manzè ba? Gade kèk pawòl pou manzè ap bay, paske manzè kanpe bagay, li fin ban m yon nimewo, oh, e prete m ap mande prete. Fanm toujou mal reflechi men. Kreye yon kèk pawòl pou l ka pa ban m nimewo a. Sa ka rive, ou pa ban mwen l pou mwen, men m ka jwenn ansanm afè l deja nan wout lan, sou wout mwen ankò, m ka bay kontak ou. Ou ka fè sa. Ok, pa gen pwoblèm. M ap mete l pou ou. Ok, nou wè se mitan. Ok. Si w vle tou ka mete 4 lèt. Nou pa pou di l si padone m non. Bon m pa gen avè w non. Pa gen avè w? Pa gen avè w. Ebyen, m kontan rekonèt ou. Dakò. Pale ansanm avè w e mande w anpil eskiz. Sa te tèlman toumonte m, la kounye a m pral gen konsyans mwen anpè. E m ap fin gen l anpè nèt, lè m vin ansanm avè fè l deja, m bay kontak lan, m ka pale ansanm avè w tande. Pa gen pwoblèm. E m ap toujou rele w tou, m ap ba w ti kòl, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Dakò monchè. Ok. An, se manzè sa ki te, m te mande dlo a ki pa t ban m dlo a. Franchman la si pa sa li m pa wè se li menm non. Antouka, manzè pa lèd menm non. Shit men pa pou rete non mwen. Kay fanm nan menn, bon dyalòg bagay menn. Anndan kay la menn. Oh, sòti konsa menn. Bagay ou pa fè, m pa dakò non menn. Yo, pou yo t al nan otèl menn, ou fè yon kote menn. Ah, anndan kay fanm menn. Monchè menn, yo, ti manzè ti kay pou mwen baz, m rive m pa t vle rive lakay la, m di manzè m nan tèl otèl pou l al jwenn mwen, li di m non m ka vini, vakabon an pa la ankò menn, li met misye deyò baz, li gentan gon papye fikal nan men lapolis menn, misye pa ka vin nan kay la menn, wè. E m ba l direksyon an, li di m non li pa t ka ale bagay, jis pou l ap sou fanm nan frè m, m ba youn menn. Ti jèn ou ye fò, fò vanyan wi men. Sa m pa tap ka fè a la baz. Yo, yo, ah, m konprann men, men banm di w. Pwochèn fwa w ap fè l ankò, m di w, ou konn sa k pou ye la? E premye, e premye, e vwayaje w bezwen. Yo fin vwayaje, w ap citizen, ou konprann? Sista m pa gen kòb, ou konnen m pa nan travay. Kisa Jovenel mouri? Ki Jovenel? Prezidan an? Kisa? Prezidan Jovenel ki mouri an? Enben kiyès k ap dirije peyi a? Kòman peyi sa a pral ye la? Eeyy! Sista cheri! Oh! Talè cheri m ap rele w, m ap rele w dakò? Oh! Landy! Cheri kòman w ye? Ah jan m bèl! Oh! Mezanmi! Landy konsa w lage m pa janm wè w. M pa lage w non cheri, m pa lage w. Bon wè e lakay ou m ta pral la? Lakay mwen ta pral la. Bon wè. Landy, an tan sa pou m pran w sezisman an. Pa vin wè jan kè m kontan la pa vin fè m pa vin detounen m non paske mennaj mwen m pral jwenn la. Wè m poko bò doub la, mennaj mwen pral jwenn. So pa vin fè m fè. Sa voye mennaj la an bon. On sè m ki rele m la di m prezidan nou an mouri. Wè, m genlè pa tande nan zòrèy mwen. Prezidan nou an mouri Jovenel, sa tèlman fè m mal. Ki Jovenel? Prezidan an! Sa k pase? Kòman l mouri an? Yo asasinen l tande. Oh shit! Ayisyen menm ki fè sa oubyen lòt nasyon? Lòt nasyon, e pa Ayisyen. Shit, se pwoblèm sa peyi an genyen wi. Pwoblèm ensekirite sa li fèt toupatou, imajine w kwè se prezidan. Si prezidan ki prezidan ki ap antre lakay li al fè aksyon sa. E nou menm menm, e ti pèp ki Ayiti yo? Se malere ki Ayiti yo menm. Lavi yo an danje tou, lavi yo pi mal, lavi yo ap pase pi mal, oh Bondye. Ebyen cheri, ou wè se kounya yo pral wè prezidan se te nan enterè yo li te ye. E kounya pral antouka sista, wè ou fèm. Yo, m pap baw manti menn, kay si tèlman m renmen l, yo m gentan fè manzè pwomès m ap chanje kay, m ap chanje mèb, m ap chanje tout bagay ki anndan an nèt baz. M menm di l sa t anndan an si l vle l mèt vann yo oswa l mèt rele misye l bay ti vakabon yo menn. Ou wè lòt, m pap baw manti, m si tèlman damou fi an menn, m jis di manzè bat tout bagay ki anndan yo, m ap chanje yo pou li, m pral lwe lòt kay pou li menn, pou l ka plis an sekirite menn. Bagay nòmal menn, ou konnen kote li ye an. Kay ti vakabon an te lwe pou manzè a, li pa t menm an sekirite menn, nan yon ti katye yo menn. Yo, banm, ey, gon dènye bagay m pral di w menn. Lè m pull up, lè manzè ban m direksyon an menn, nimewo l ban m nan, lè m ap chache nimewo a, lè m wè tout nimewo a, e m yon ti katye yo byen plen, plen, plen dlo sal la, yo! E ou konnen, yo, yo, gon tenis nan pye m menn, e konsa m ap teke menn, depi. Yo, e pa w gentan di m ou damou menn. Ki damou nan tout damou yo menn? Paske, yo, m konnen di m on kou t ap fè menn, prepare bagay tankou m bòs bagay fè. Pa misye di m li damou, genlè, kèt ou pa la non menn. Tèlman fè m sezi la, m pap tèlman rete sou dosye sa non, paske kote m prale a m pa ka konsantre twò sa so. Antouka cheri, ann pale yon lòt bagay aprè n a gentan pale bagay sa. Ki bagay li ye la? Kòman ki bagay li ye la? M pa di w mennaj mwen pral jwenn la cheri, li vini wi. Hey! E sa fè m pa wè w la? M pa mache. Ou pa janm pase wè m la. M pa lage w sista, m pa lage w, ou konnen m la, ou konnen fò m prepare kèk bagay, ou konnen sa. Bon ou te di pou m vin ede w prepare, ou pa rele m nan te. Mwen la, ou konnen mennaj mwen vini, m oblije, m oblije ap prepare kèk bagay. Epi tou, m pap tèlman rete non paske l gentan ap tann mwen la, li voye chèche m, m ap pral sòti deyò al jwenn machin fò m al pran machin nan pou m al moute. On ti bagay m t ap pote ba ou la pitit. Wè m kontre avè w. Men sa m sot. Oh! Oh Landy! Sa m fèk rele m Ayiti la di l gen pwoblèm la pou m te voye yon bagay ba li, ou ban m 100 dola? Oblije. Oh! Mèsi. Oh, m pa konn ki, m pa konn konbyen mèsi pou m ba w ankò. Mezanmi m ye cheri. M te gentan di w sa cheri. Mesye a vini, se ou ki toujou la avè m ap ban m konsèy. Fò m jere w, ou konn sa. Enben kilè w. N ap gentan sista. N ap gentan ok, m ap gentan. E m ap fè w konnen lè pou vin wè mesye a, m ap fè w konnen cheri. Dakò? M ap fè w konnen. Mèsi. M ale cheri, m p ap ka rete mesye a ap tann mwen. Ok. Salye l pou mwen. Enben ok, bye. Ok. Santi konsa men. Ou pa fè sou mwen. Alèz monchè. Ou wè yè lè m rive sou Etienne, m ba l on ti kòb. Tout bagay yo men. M pran pòz m damou konnen m fèk rive m fèk pull up sou manzè men. Ou wè jan m ap pale avè w la, on plan m ap fè la. M bay manzè on ti kòb la, anvan n gate l la pou m gete al pran ti kòb la poutèt on ti malerèz li ye men. Malo monchè. M ka gentan pran ti kòb la, anvan n gate ladan l. Malerèz sa yo, lè w frape on kòb nan lestomak yo, tèt yo varye men. Yo! Lè m bay manzè kòb la, lè m di manzè m ale, mwen ki t ap kenbe kòb la on fason, yon ti kontan, Non, li varye, li fou, li fou. M p ap ba w manti non men, sa ka rive l ka gentan gate on 100 ladan l, on 50. Yo! M pa ka pa pull up sou li pita m al dèyè kòb la non. M ap fin koulèv la, tatatata, tatatatata. Aprè sa, w pa konn sa k rele lide a. M di w la. Fò m di w m damou men. Yo! Men pa cho non, m ap pull up nan bay chanm fè nou anba mwen menm. Ratatata! Ratatata! Kaka wi. Madam. Cheri, sa ki la? E pou kilè nimewo te ban m yon fo nimewo ban m? Te ban m paske m rele w telefòn nan sonnen ou pa pran l. Non cheri, se pa fo nimewo. So lè w t ap rele m nan, m te tèlman okipe m pa t ka pran apèl la cheri. Se aprè lè m fin fè sa m t ap fè a, m pran telefòn nan m rele w, m rele w m pa jwenn ou telefòn nan sone san la. Ah ok, paske m rele w plizyè fwa, m wè nimewo a pa monte, sonnen, ou pa pran telefòn nan, m di ebyen sa k ap pase? Non cheri, bon mwen sa m tèlman okipe la, bon mwen fò ti kanpe la pale avè w la la anpi sòti m pral sòti la. E se pa sa m pa gen tan menm chouchou m t ap pale w de mennaj mwen. Mennaj mwen vini pitit. M pa gen tan menm. Ou wè si w wè lè m di telefòn nan la w p ap jwenn.